Jodi a nou vin pale w de yon sijè ki ap vrèman fè w plezi. Se kòman ou ka jere relasyon w avèk mennaj ou pou toujou fè kè l kontan. M panse sa ta dwe enterese w. Alò, kòm nou tout konnen, lanmou se youn nan bagay ki pi bèl ki te ka egziste. E lanmou vrèman pa epanye pèsòn. Koz nenpòt moun ou ye, lanmou ap frape pòt ou kanmenm yon jou ou lòt. E nou konnen byen, gen anpil moun ki ansanm k ap fè la une ke pèsòn pa t ap panse. Menm jan tou, m konn tande yo di, moun ki ansanm nan kondisyon ki pi difisil yo ale pi lwen. Alò poukisa? Posib ke gen yon kondisyon. Ebyen jodi an se de kondisyon sa nou pral pale w. Se kisa ou sipoze fè pou gade relasyon w lan an vi. Kòman ou dwe jere relasyon sa pou relasyon sa mache byen pou kè mennaj ou toujou kontan. Ann ale. Youn nan bagay ki enpòtan pou w genyen se fikse w sou moman prezan. Pou w viv yon bon lanmou, ou dwe toujou mete nan tèt ou ke chak jou, chak ti moman bò kote mennaj la se yon bon opòtinite. Ou dwe travay tou pou fè chak ti moman sa yo bèl. E ou dwe fè yo bèl se nan fason w ap konpòte w e nan jan w ap trete mennaj lan, jis pou fè l bliye tout sousi ke l te ka genyen. Li enpòtan tou pou w atansyone, paske relasyon yo sansib anpil, e ou dwe toujou devlope kalite pou w prezan chak fwa li nesesè pou mennaj ou. Lòt bagay ou bezwen se afeksyon. Ou dwe toujou fè ansòt ke ou aji byen avèk mennaj ou. Pale ak li byen. Chwazi pi bèl mo ou te ka genyen yo. Konstwi pi bèl fraz ou konnen k ap fè l plezi yo. E aprann fè ti touche l. Fè l souri. Fè l santi l nan po l. Pandan w ap pwofite tou pou w demontre l kòman li fè sans ou yo byen. E se youn nan pi gwo opòtinite ou te ka genyen, jis lefètke ou bò kote l. E anplis, ou dwe toujou mete nan tèt ou ke ou pa bezwen anpil bagay pou fè cheri a plezi. Non, si w te panse ou bezwen anpil, m ap aprann ou sa jodi a. Mete nan tèt ou ke ou pa bezwen anpil bagay pou fè cheri a plezi. Nenpòt ti jès la, li ka pote anpil kè kontan. Se kijan w fè l. E ou dwe tou pa pè sa moun gen dwa ap di. Paske li fasil anpil pou jwenn moun ki vle dekouraje w. Men aprann pouse limit ou e aprann kite konplèks sa a dèyè. Paske an reyalite li gen dwa anpeche w fè mennaj ou plezi. Lòt bagay ou bezwen, se aprann fikse yon objektif komen ak mennaj lan. Paske sa enpòtan anpil pou nou gen yon bagay ke nou tou de manifeste anpil enterè ladan l. E sa ap ede nou avanse san ke nou pa pèdi konsantrasyon. E l ap ede nou reziste tou fas ak yon seri de sitiyasyon ke nou gen dwa kwaze. Paske kòm nou konnen l, lanmou an l p ap toujou ap mache a mèvèy. Gen obstak ke n ap kwaze. E lè nou kwaze obstak sa yo tou, fòk nou gen de bon rezon pou nou reziste, pou nou kanpe. E genyen de bon objektif an komen, se youn nan pi bon bagay ki ka ede nou nan jan de sitiyasyon sa yo. Ou bezwen tou toujou pale ak mennaj ou. E se si toujou pran le swen pou fè sa, nan nenpòt sikonstans li gen dwa twouve l. Eseye rann li alèz pou l konfye l ak ou. Fè l santi w ap viv reyalite li an. E fè l santi tou reyalite lanmou w lan, li rezide nan li. Ou dwe toujou prezan pou li nan nenpòt sitiyasyon e toujou mete w prè pou w kolabore ak li nan kèlkeswa pwoblèm nan. Konnen tou, mennaj ou bezwen pou l santi l rasire e pwoteje lè li bò kote w. Toujou veye pou anyen pa deranje l. Lè ou ak li, eseye priyorize moman ke ou ak li a sou tout lòt bagay ki te gen dwa ka atire atansyon w. Paske sa enpòtan anpil e prèske pèsonn pa renmen sa. Lè ke yo avèk mennaj yo, ke lòt bagay ap detounen mennaj lan, ke w ap gade de lwen, ke w ap pale ak zanmi, ke w ap chèche lòt moun, swa pou salye oubyen ou bliye si l la w ap gade lòt moun ou pèdi. Non. Toujou fè ansòt ke w la nan moman menm. Fikse tout atansyon w sou li. Pandan w ap pwofite tou pou w di l kijan w renmen l. Pou fè l konnen kòman w sousye de li. Pou di l kijan li enpòtan pou ou e kòman w kontan paske w genyen l nan lavi w. E lòt bagay ankò ou bezwen, se toujou chèche sa ki nouvo pou fè mennaj ou plezi. Dèfwa fè bagay ou konnen ke li pa t ap atann. Wi, fè bagay ou konnen ki ap epate l. Ofri l sa ke li pa t ap panse. E pwofite tou pou mennen l kote ou konnen li pa t ap imajine. Sa se yon gwo siy k ka pèmèt li wè kòman ou pran relasyon an a kè e kijan li enpòtan pou ou. E anplis, toujou pale l de avni. Fè l santi pwojè yo anpil e pou anyen ou pap kanpe. Paske sa ki ap fè ou menm ak li byen se pi gwo priyorite w. Se tout konsèy sa yo nou te pote pou ou jodi an. Pa bliye like videyo an si w renmen l e kite yon kòmantè pou nou tou pou w di nou kisa w panse e de kisa w t ap swete nou pale nan sa ki gen a wè avèk relasyon santimantal.